pran piman nan mouda w papa. An pami jèn jan yo t ap met apa w? So, si w te tande avè papa ap esplike nou kòman li pran manman m se yon bagay ki grav. Oh! Oh! E pa dam sa m te joure lòtrejou a? Sa l ap fè bò isit la? Ah! Cheri an verite, si e papa w, si m papa w pa manman w se ke se paske manman w te wè lajan. E te pa nan sou avè m te ye? Men e lè yo met pantalon sou yo wi 50. M wè l. Oh mon Dieu sa m tande la? Pa mwen la se fi m met deyò lakay mwen wi pa ou menm non. Chak lè w vin nan mwen k pral mete w deyò. Chak lè pòt la pou ou tande papa. Ou mèt moute pantalon an. San sa m pran la ou genlè pral pete. An! Poutèt yon bonswa sèlman ou di tout bagay sa yo. Bon pase fè m di w 50. Ginen ap pran. Enter to Bluetooth. Ki lang li pale la tonton? M pa di w se sèl nan ki voye mwen sa se lang laba l pale wi. Wi m konnen pi wòlò te wòlò l wi. Ah sa va. Topaz wi nou pral gade la. Mete sou Topaz FM. Wi m konnen ginen wi. Topaz nou wi Fiti. E Topaz wi mwen wi. Topaz wi. Fiti e Topaz nou wi. Topaz wi mesye. A pa Topaz non Fiti. E Topaz monchè. Ann tande mizik la monchè. Fifty pa Topaz. Medam mesye yon gran salitasyon pou tout pami Ay ti mesye lakay yo wi. Topaz FM depi lakou Sen Lwi di Sid. Se sa mon frè. Nèg lakay. M pat konn se te bon konsa non tonton. Li fè 7 è 5 minit sou radyo Topaz FM. Depi nou tande mizik sa nou deja konnen tout listèl bòlèt kòmanse ranmase sakit nou pou n al peye lo yo. Ooh Premye lo ki soti nan lotri Nouyòk aswè a, se premye lo 44. Premye lo Nou pran l wi tonton. 44. 4, 4. Dezyèm lo 0, 7. Dezyèm lo 0 7 0 7. Twazyèm lo 2 0. Twazyèm lo 2 0. 0 0. Anmwey 50 nou bon. 2 kabès 50. Oh, banm goumen mal di ti sa yo. Hey 50, hey 50, vini, vini. Mal di sa, mal Pa ale non 50. Non, mal di ti. 50 vini, vini. Kèt mesye. Sa 50 fè la mesye? Oh, ki afè wap konte lajan nan menm sa, ti sere? Men Mag, se pa konsa nou pa gaspiye lajan. Banm, banm sa. E mwen, e fanm ki kontwole lajan, ti sere. Sa pou fè sa? Pou al jwe bòlèt? Men pwoblèm nan. Hein? Di m non. Men pwoblèm nan. Mia gen lajan, se kè kontan, se pa mouche ti Seron te resi antre nan kay la. Kòm ou pran lajan nan menm cheri, pa bliye bouyon pwa a non. Bouyon pwa li la. Bouyon pwa pou mete. Sa e lajan pou m al regle afè bagay timoun yo. Epi m p ap rete non, m pral nan reyinyon dam nan la, m ap vini. Lè m vini n a fin pale. Ah bon. M chèche tout kote m pa wè li non antouka. Jèn fi a konn kote l sòti l konn kay li. L a tounen lè l vle si l vle. Kòm m tou pre a la, pa enpòtan si m tcheke bouchon. M byen bezwen misye pou yon ti baz la paske fòk misye jere m, sèl li k ka jere m nan ka sa. Ay, m ap tcheke misye petèt fòk li ban m baz la kanmenm. Men ak chalè sa, ban m eseye chanje m. Sonje m te gen yon mayo nan machin nan. Bon, cheri, yon ti grimas pou ou la. Bon, baby. Cheri, di m non, sa k pase? Mwen, mwen, e pa konsa w konn vin la. Ou pa lè w konn vini, e pa vizaj ou te konn ban m. Sa w gen pou w konsa? Ou konnen chouchou, manman. Manman sa vin cheri, sa k pase? Sa sanble tout lè w te konn vin lakay la mwen m pa t janm renmen w. Ah bon? Bon, cheri ban m di w. Si manman w pa renmen m, gen yon pwoblèm. Wi, e manman w wi, ou pa ka kanpe anfas li pou mwen. Men ou pa ka di bon, sa rezon, se pa manman w ap fè l ou. Manman w gendwa pa renmen m jodi a, men demen li gendwa renmen m. Men cheri. Fason l pale, bon. M konprann cheri, men rann mwen sèvis. Lè manman w ap pale, soupe la leve. W ap tande sa l ap di mal de mwen. Soupe la leve. M pa ba w manti, jan m wè vizaj ou parèt te chache, m panse se kòmsi se lòt bagay. Nou konn abitye fè a, panse moun gen lòt fi, cheri ban m di w. M sensè avè w cheri. M vle fè yon sèman pou m jodi a pou w kwè nan mwen. Ou wè jou m twonpe w, e pwa piti m koupe. Monchè, mwen m ap bay, ap bay bagay serye gade. Ou pa kwè m cheri? Ou pa kwè m? Cheri, m p ap ba w manti. Ou konn sa cheri, men pran sa sa m di w la. Lè w bò kote m cheri m alèz. San blag, ou fèt pou mwen. M santi m kontan lè w bò mwen. Mwen menm tou, pa pwoblèm mwen ansanm avèk ou. Mwen konn avi paran yo konte, kidonk, m pa ka nan yon relasyon manman m pa tolere w, epi mwen menm pou m alèz. Se pa tout lè m ap ka vin kote w an kachèt, m bagay m ta renmen pou w vin lakay mwen, pou w alèz ansanm avèk manman m, ou gen dwa vin dèyè m a nenpòt lè. E pa tout lè m ap soti pou m ap nan kache, m ap bagay. Cheri m tande sa w di a, men sa yo konn rive deja. M wè sa fèt deja. Kote paran pa t renmen gason an, aprè tout bagay pase byen. Li pa janm di non alèz. Li konn di pi mal cheri, ou mèt kwè m. Fè m konfyans bebe. Jan madanm sa gentan mete l chèlbè la. Pou madanm sa sòti la, timoun yo gate jounen an men non. Ou men lòt la menm mande w kle machin nan pou l al chèche lwil, men l pa retounen. Antouka, yo pa la bon, mwen pral jwenn madanm nan anndan. Mesye ooh! Ala non an banm boul la mesye bon, li pa menm konn si m te jwe bòlèt la menm men fèt te kouri al di sa. Bon sa li te fè la Bondye? Monchè ooh sa pa sa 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 m fè a pa bon vre non. Nèg la te banm bòlèt la wi. Nèg la ta pral jwe bòlèt li byen pwòp. M dekouraje m fè l pa jwe bòlèt la men kounya la boul la fè nenpòt 2 kabès la. Bon kounya sa m pral di mouche la? Mesye ooh jan Tweety tripotay li kouri al di non an sa la bon. Yow piga non an vin odo pye m la pou l vin mank mwen dega pou l di e mwen k fè l pa al jwe bòlèt li ret nan radòt raza non. Antouka 50 an foul men twòp li e djòl li gen bon map resi jwenn a 50 map resi touye 50 wi li kouri al di non an sa oh m fè 2 kabès 20 000 dola ok 50 ala bon 20 000 dola sa m fè la li te gentan di 50 50. M mèt di w kisa l di? Kisa l di? Men non mèt pale avè m, kisa l di? Li di m vòlè? Non di m, non mèt di m kisa l di a. Ah, pa kache m sekrè. Non, poko, yo pa fè m sekrè. Men non mèt di m sa w di a. Bon, m pale menm de manje. Konn lakay la. Lè w vini ou pa ka kite rès manje sou tab, menm de manje. Mesye, li pa pwoblèm, mesye. Li manje kan madanm mwen. Ah, pouchon. Gade wè. Tèlman bagay yo fè sou nou. Ta sanble pitit, jan m wè a la. M pa ka, epi tou, mwen gen bagay sispèk. Ou pa janm vin lakay mwen ankò. M pa tande l ap pale, m pa bagay non. Men sa w panse, ok, sa w panse m pa vin lakay ou a? M pa konnen. Paske reyèlman vre m pa ka fè l twò sispèk. E Jeffry tou m pa ka kite l konn bagay la. Paske konn se bon patnè m li ye. Lè l konn bagay sa, m pa konn kòman l pral reyaji. Sa w genyen 50? Ou konn boul li te ba tonton m nan? Nou fè 2 kabès ton ti seri. Li gen nan loto l fè 20 000 dola ti seri. Sa w di m la? Ou nèk kraze m konsa m bege si touye w. Bon ok, èske m a jwenn toujou la? Sa tèlman mache. Antouka, la deja m gentan rive, banm rive. Oh! Gade yon sezisman. Pou dat ti seren ap jwe bòlèt sa, bòlèt la pa janm sòti. Jodi a wi, lè pou l genyen bòlèt la, li kontre avèk avèk Beniswa, Beniswa fè l al jwe aza. Men bòlèt la fè 2 kabès, loto sòti. Gade kòman m ta pral leve atè a non. Mwen rate yon chans. Gade ti lajan, ti kras lajan ti seren fè. Nan aza, kounya la e pa de lajan nou tap fè nan bòlèt la non. Gade yon sezisman. Kounya m pa prale, m pa bezwen al nan reyinyon ankò non, m sezi. M al pran ti dlo. Men cheri ann kite tout konvèsasyon sa cheri. Men ou konn m pa ka kont manman m pou ou, ou menm m pa ka fè chwa, m pa ka chwazi ni manman m antre ou menm ansanm avèk manman m. Men sof ke N ap amelyore sa. Sa pa se pwoblèm. Men moun sa pa gen kay. Pou se kan w la pou moun chwazi vin la. Cheri, sa pa se pwoblèm cheri. Sa pa se pwoblèm. Sa pa se pwoblèm cheri. Ah, ki moun sa? Kiyès moun sa? Mwen se lè w la cheri pou moun chwazi sa yo. Kiyès sa? Se mwen menm Jeffry Bouchon.